Salut tout moun, bonjou, bonswa, e ou menm ki se fan paj sa, Steph Kendy News 9, e se nou menm jodi a la ki pote yon enfòmasyon pou ou, mwen menm avèk mari mwen, kote ke nou vle pataje avèk ou des enfòmasyon sou vaksen. Nou prale detaye pou ou de pwen sou vaksen. Ebyen se sa ke nou pote pou ou. Ou menm ki fèk moute sou paj la, ki fèk wè nou, nap mande ou pou kapab abòne avèk paj la. E pou pataje tou avèk de moun ki petèt kapab bezwen de enfòmasyon tou sou vaksen e sou lòt bagay tou ke nou gen pou nou pote trè byento sou paj la pou ou. E bonswa, bonswa, bonjou e ak tout e fan e News 9 yo ki se paj Steph Kendy Family an. E ou menm ki fèk abòne nap di w mèsi, ou menm tou ki potko abòne nap mande w pa bliye abòne, kite kòmantè pou nou avèk kritik ou. Brèf, e jan madanm mwen sot di nou an la li Li enpòtan kounye a, kounye a se vaksen ki ap fè la une à travers le monde ki se, e si n di vaksen, spesifikman nou ka pale de vaksen covid 19 lan, e ke nou pral nou pral fè yon ti pale de li, nou pral ba w yon ti enfòmasyon de li, statistik, ok, ki non vaksen yo tou, efè segondè, ou konprann, e nou pral fè yon ti videyo pou nou pale w sitou e de pwen sa yo. N ap mande w asiste videyo a jiska lafen, kite kòmantè w epi tou kite kritik ou. E nou pa ka kòmsi pale de vaksen covid 19 pou nou pa pale w sa yon vaksen ye. Ok, se sa fè madanm mwen ap pote definisyon ke lasyans bay avèk vaksen. Ok, kisa yon vaksen ye? Yon vaksen se yon preparasyon byolojik ke yo administre nan yon òganism vivan pou devlope yon iminite adaptatif e pwotektris e avèk yon mikwòb, kèlkeswa mikwòb la, kèlkeswa sa lè mikwòb la vini nan òganism nan, ki pou stimile sistèm iminitè moun nan kont mikwòb sa. Se sa ki yon vaksen. Ok. E dizon, e vaksen an, e kòm madanm mwen di nou li, se yon sòt de antijèn, pase pwosede a rele vaksinasyon, men lè, pa egzanp, yon moun w al pran, e w al pran yon vaksen, sètadi sa yo enjekte nan òganis lan li menm, li se yon antijèn. Nou konnen antijèn sa li menm lè l antre nan kò a, li vin ogmante kapasite e antikò yo ke nou genyen kòm les globules blancs. Ok? Enben se sa k fè pa egzanp lè gen viris, sitou, pa egzanp lè yon mikwòb antre nan kò a, lè m di mikwòb, nou konnen gen yon varyete de mikwòb, nou konnen gen lè bakteri, gen lè chanpiyon, gen lè viris, ok, gen fonji, lè fonji, ok, tout sa yo se klas, sa vle di e mikwòb yo. Men viris, n ap rete sou li paske e yo souvan aplike vaksen kòmsi nan kad, pa egzanp, e lè yon kò enfekte e avèk e sa n te ka rele yon viris. Wi, bon, sa k fè plis tou, se vaksen tou w ap toujou plis jwenn nan ka yon viris, paske viris pa gen tretman. Ou konprann? Se sa k fè w ap wè, nan tout ka de viris, w ap toujou wè se yon vaksen e w ap wè yo vini avèk li, jis pou yo kapab iminize kò moun nan, paske pou viris, yo poko janm dekouvri tretman pou viris. Ok. Men se sa k fè tou, e nan menm kad e vaksinasyon an, gen moun ki ap poze tèt yo anpil kesyon, èske kòmsi e vaksen trete, èske vaksen pa trete, èske kòmsi m mèt pran vaksen e kovid 19 la e pou kowonaviris, èske kòmsi si m pran l, e moun nan li menm e lè moun nan fin pran vaksen sa yo vin enjekte kòmsi e antijèn sa nan kò a, èske moun nan li menm li pap e enfekte ankò, èske moun nan ap trete, èske moun nan pa ka mouri avèk kowonaviris lan, se ti e enfòmasyon sa yo ke nou pote pou ou, nou vin, petèt ou te gen dwa konnen l, men nou menm nou vin pote l pou ou, pou ou menm ki pa t konnen l, e w ap fè yon lòt moun konnen l. E n ap di w, yon moun ki vaksine, e li pa enpeche kòmsi ou pran enfeksyon an. Li pa enpeche w tou ou bay, a di w transmèt enfeksyon sa, sa vle di viris lan. Pa egzanp, si m pran kowonaviris, menm lè kòmsi m ta pran lè 2 dòz, kòmsi lè 2 dòz ke yo bay, yo aplike pou kowonaviris lan, ki se vaksen an, men sa pa ka enpeche pou m bay madanm mwen viris lan. Sa pa ka enpeche tou ke m transmèt yon lòt moun li. Sa pa enpeche tou mwen mouri tou. Sa pral depan de òganis moun nan. Vaksen an tou, sa e jan w di a, li pap enpeche ke w pran maladi a ni w bay li. Men li ka enpeche ke maladi a fè plis dega ke li te ka fè nan òganis ou. E nou pote ti enfòmasyon sa a pou ou paske gen moun k ap poze kesyon, ok, èske kowonaviris trete? Non, kowonaviris pa trete, men jan madanm mwen an sot di w lan, sa vle di vaksen an pèmèt, sa vle di antikò sa a, Lè pa egzanp viris sa vini nan kò a, li gentan jwenn yon antikò ki pou lite kont li, fè fas avè l, sa vle di ki pou ede òganis la, paske òganis la pa t genyen l. Paske tout kò ki antre nan òganis lan, e ki antre nan òganis la, li vin parèt yon kò etranje, sa vle di li ka koze dega lakay òganis la. Se sa fè se menm kòmsi viris sa, lasyans pran, enben yo pral kreye yon lòt antikò kòmsi yo pral adapte li, enjekte l nan kò a, ki pou fè fas avèk viris sa lè l vini. Wi, se tankou vaksen an, se tankou se menm viris sa a yo pran yo lage nan kò w, epi li vin yon antijèn, epi yo lage l nan kò ou, men li pa nan kò pou detwi ou. Li nan kò pou pwoteje ou e stimile òganis lan depi mikwòb la parèt nan òganis lan epi òganis lan gentan pase yon mesaj bay antikò yo, li di a men mikwòb la antre nan òganis lan wi, epi antikò a gentan prepare zam ni, prepare li epi tou pou li goumen avèk viris lan. Ok. E brèf, nou pral ba yo yon ti, kòm mwen menm n ap viv nan peyi Brezil, n ap pote yon ti statistik pou ou sou peyi Brezil konsènan vaksen sa ki se vaksen ke yo lasyans gentan fè rechèch, ok, yo gentan envante kòmsi vaksen sa ki kont kowonaviris lan. E nou genyen isi Brezil, nou genyen anviwon 103 mil dòz, sa vle di 103 mil moun ki gentan pran vaksen sa, ok, sa vle di 103 mil moun anviwon ki gentan pran vaksen an isi Brezil, genyen 27 mil moun ki pran dòz la totalman, sa vle di nou konnen nan vaksen an gen 2 dòz, ok, sa vle di lè yo di 103 mil moun nan, sa vle di se anviwon moun ki pran premye avèk dezyèm dòz, men lè yo di 27 mil moun nan isi Brezil, sa vle di se anviwon, sa vle di moun ki pran total kòmsi nonb de moun ki pran 2 dòz yo alafwa. E anviwon 12.8 pousan popilasyon an ki gentan vaksine isi Brezil. E de manyè global, sa vle di mondyal, sa vle di nou genyen anviwon 3 milyon e 3.19 bilyon moun ki gentan pran vaksen an atravè lemond. Anviwon 874 milyon moun ki gentan pran vaksen an, sa vle di konplètman, ki gentan pran 2 dòz, men nou genyen 3.19 bilyon moun ki gentan pran e premye e dezyèm dòz. Sa vle di ki moun ki gentan fè aplikasyon vaksen an. Anviwon 11.2 popilasyon an gentan vaksine. Ok? Anviwon 11.2 popilasyon an, sa vle di atravè lemond gentan vaksine. Poukisa chif sa trè ba? Paske nan 100 pousan si 11.2 moun resevwa vaksen an, li trè pe. Paske fò nou di w gen anpil lòt kote ki poko kòmanse avèk etap vaksinasyon an. Ok, sa vle di nou ba w yon statistik sou peyi Brezil, konbyen moun ki vaksine deja, e konbyen moun ki pran e premye kòmsi e dezyèm dòz, e nou ba ou l tou mondyalman palan. Epi nou pral ba ou kèk non kòmsi vaksen yo pote. Nou pral ba ou kèk non kòmsi vaksen yo yo menm yo pote avèk madanm mwen. Ok, gen plizyè tip de vaksen. Kowonaviris. Pou kowonaviris, ok, n ap pale se de kowonaviris n ap pale. nan sijè a jodi a. E nou gen plizyè tip de vaksen ke yo fè pou kowonaviris, men vaksen sa yo, yo fèt an depan de peyi. Sa vle di, chak peyi, sa vle di peyi yo ki gen laboratwa yo ki fè vaksen yo. Se sa fè w ap wè non vaksen yo diferan e yo pote non laboratwa e non yo vrèman diferan youn de lòt. E nou genyen yon vaksen ki rele Vaccina BioNTech Pfizer. Nou gen yon lòt ankò ki se Vaccina Coronavac. Ki se vaksen Coronavac la li menm ki se yon vaksen ki fabrike isi Brezil pa yon laboratwa rele Butantan ki isi São Paulo. Epi nou gen Vaccina Covaxin. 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 Nou gen Vaccina Johnson y Johnson. Nou gen Vaccina Oxford, Oxford AstraZeneca. Epi nou gen Vaccina Sputnik V. Ok, Vaccina Oxford la tou se Etazini. Etazini, ok. Se laboratwa Etazini, Oxford ki dekouvri vaksen an. Sa vle di tout tip vaksen sa madanm mwen sot site a la, dizon se depandamman de laboratwa, laboratwa fè rechèch li epi tou li bay e li chwazi yon non li bay vaksen an, ok. Epi. Chak vaksen sa tou yo genyen pousantaj de efikasite yo, ok. Fò nou di w sa paske pa egzanp, m te fè yon rechèch, malgre nou pap ka ba w tout, nou wè vaksen isi a kòmsi yo fè isi Brezil la, li gen yon efikasite de 60 pousan. Menm jan tou gen Oxford tou ki gen efikasite pa l, sa vle di chak laboratwa yo fè l men yo gen yon efikasite, ok. E alafen. E n ap pote kòmsi sentom. Pa egzanp, ki sentom yon moun lè w fin pran vaksen sa a kòmsi e kowonaviris lan kòmsi li ka pote pou kò a. Yo di lè w fin pran vaksen an, ou ka genyen dè zefè kòmsi segondè. Pa egzanp, ou ka santi doulè kote kòmsi ou fin pran enjeksyon an, ou ka genyen doulè miskilè, ou ka gen fyèv, ou ka genyen dè zefè kòmsi li ka pote pou ou depandamman de moun nan. Konsa tou gen moun ki pran vaksen an ki pa santi anyen. Ok, dizon, men yo di lè pa egzanp ou fin fè aplikasyon, yo fin fè aplikasyon vaksen an, ou pran dòz la, ou pran premye, ou pran dezyèm dòz, lè efè sa yo parèt, pa kouri di se kowona ou genyen, ou konprann? Chache yon pòs sante ki pi pre w, sa e ki pou kòmsi ede w, sa vle di e pou w ka oryante w swivan kòmsi sentom sa yo ke w genyen an. Ok, konsèy nou menm fanmi an n ap pote pou ou, n ap di w vaksen an li pa jan nou konprann li an, gen moun ki di se 666, gen moun ki di se yon chip y ap entegre nan nou menm pou lemond ka genyen kontwòl nou. Mwen menm, selon kòmsi lasyans, m baze pou m di sa, m ap di non. M ta ankouraje moun pou nou pran vaksen an, iminize tèt nou. N'est-ce pas vrai? Iminize tèt nou, e paske se vrè tèm nan sa, pou lè kòmsi viris lan parèt pou l pa fè twòp dega nan òganis lan. Ok, se sa e nou pote ba ou kòm enfòmasyon e n ap mande ou fin tande videyo a, pataje li, kite kritik ou tou. Ok, si ou gen lòt eleman kòmsi de rechèch ou fè, lòt eleman de kòmsi enfòmasyon kòmsi ou genyen tou, ou ka ajoute pou nou tou, nou pa gen pwoblèm, sa ap ede nou avanse. Mèsi. Mèsi tout moun, mèsi. Moun mèsi e pou ou menm ki tap swiv videyo a e nap mandew pataje l nan gwoup, pataje l e nou panse enfòmasyon sa yo ap byen itil ou.